Pafwa mwen pete je m. Achte bòz ou manje kòb la. Pou sa li pete je w. Bonjou bonswa tout moun sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. N ap gade sou ekran n ap wè yon demwazèl, yon chamant demwazèl. E n ap wè byen li gen yon andikap. Li pral fon ti pale ansanm avèk nou kòman li fè arive pèdi yon zye li. E n ap wè li gon domaj nan bouch li, kòman li fè genyen l. Demwazèl se kòman w rele? Evelyne Cadet. Evelyne Cadet. Bon Evelyne, e kisa w ta renmen pataje? Kòman w t fè arive pèdi yon zye w? Yon frè m pete je m. Yon frè w ki pete zye w? Poukisa li pete je w? M pa fè l anyen, bon, li achte yon bòz, yon bòz, m manje kòb la. Li voye w al achte bòz, ou manje kòb la? Pou sa li pete je w? Wi. Ak kisa li pete l? Avèk yon kouto oubyen zam? A men, a men. Kòman l fè pete l a men l? Li ban m yon gwo kalòt, m di, gwo kalòt li ban mwen. Kalòt la ki pete je w? Wi. E bouch ou, e bagay sa k nan bouch ou a, kòman w fè gen? Se dlo li voye m tonbe pi, li di a pran bagay sa pou li vire do. Pouse m anba. Sou do kay kay manman. Li voye w sou yon do kay epi w tonbe anba? Wi. E sa k fè w pèdi zye w la? Wi. Kisa fanmi w te fè nan sa? Pa gen fanmi menm. Fanmi w pa t di anyen? Pa gen fanmi menm kote m rete a. Lè w te fin tonbe a, ki entèvansyon ki fèt? Kiyès moun ki te vin leve w? Kòman sa te ye? On dam wi leve, li leve m nan lari a. Nan lari w te tonbe? Wi. Dam nan leve w kòman ou te, èske ou te gen konesans lè sa te pase a? Non. Vwe vwe dlo m pa konn anyen. Ok, ok, ok. Men kounye a la èske zye a konn fè w mal, li konn fè dlo oubyen si li konn grate w, kòman sa ye pou ou? Li fè dlo, m ap kriye fè anpil dlo. Non, je malad la. A vle di yon sèl zye ou wè oubyen ou wè nan tou de? Yon grenn je m wè. E bouch la menm? E sou do kay li voye m tonbe pi. Èske ti bagay sa k nan bouch ou an, li konn fè w mal? Wi. Li konn fè w mal? Wi. Men nan ka sa, kisa paran w fè? Èske yo pa voye w lopital pou yo wè si yo ta koupe l pou ou? Non, pa gen okenn moun nan kay la. Yo pa voye w lopital pou yo wè si li ta koupe? Non. Men aprè evènman sa, èske ou rete konsa, ou t al lopital? Non. Kòman sa, zye w te pete epi tou bouch ou te fann, yo pa t mennen w lopital? Non, anyen, yo pa fè anyen. Men kisa yo te fè pou ou? Anyen, anyen, rete m rete, li geri pou kont li. E vre. Rete w rete geri konsa? Wi. Ebyen kisa w ta renmen di ankò? Ou pa ta renmen, ou pa gen ou ta renmen pataje? Li te dwe fè yon bagay pou mwen. Ok, ok, ok. Kisa w ta renmen yo fè pou ou la? Voye m lopital, fè tout bagay pou mwen. Fè gras pou mwen. Fè gras pou ou. Wi. Men, ou konnen ou mechan tou, moun nan voye w al achte bòz pou l ou manje kòb bòz la. Li te ka touye w wi. Wi. Oh, m grangou, m manje. Ou manje bòz lan? Wi. Kisa w ye, e katolik ou ye oubyen pwotestan? Tout m ye. Ou tout? Wi. Sa vle di, ou katolik ou pwotestan? Wi. Ebyen ok Evelyne, e, m te kontan wè w. Ok. Ou fè ti pale a. Wi. Se konsa sa te ye. E montre moun yo, avanse pi byen montre yo andikap la. Ou pa manyen zòrèy, ou bay nan zòrèy tou? Wi. Pandan w tonbe a tout bagay sa gentan rive? Wi. On sèl kou? Wi. Zòrèy la pa t bay san? Non. Li pa t bay san? Non. Men bouch ou te bay san? Wi. E zye a, zye a t ap fè dlo anpil oubyen? Li fè anpil dlo, anpil. Men li pa t fè san? Non. Depi lè sa non sèl ou wè? Wi. Ebyen ok. Ou pa di anyen ankò, ou pa ta anvi di anyen ankò? Non. Ou pa ta renmen fè yon mesaj pase? Fè m gras, Bondye. Voye m lopital, fè m gras. Ebyen ok.